Kòm m tande w di ni fi ni gason, nenpòt moun ka rele pou ou. Bon, mwen menm, se yon gason m ye, m pa konnen. Ou fè, ou desans ou menm. Ok. Sa vle di kisa? Sa ki desans? Ou pa gen poze m kesyon konsa. Sa vle di, ou di ni fi ni gason. Kòman, kisa ki desans lan? M pa konprann. Sa vle di, si w sou pwen de sim. E de chantè pale. E sa m mande w. Ou poko janm di sa w ap di an nòmal ankò. M pa konn sa k desim nan. Cheri, si w madivin, e sa m mande w. Bagay sa poko fini vre, Letènèl vre. Bagay la poko fini, Letènèl wo. Si w pran ni gason ni fi, e sa m mande w. Pa enmède l! Pa enmède l! Ban m di w yon bagay, si se yon gason w ye, vini sou fòm gason, si w se yon fanm, vini sou fòm fanm. Nenpòt jan w vini an, m ap pran w. Tout wè kote map pale avèw la ou ka pa wè chè de poul men nanm mwen gen chè de poul sou li fizik mwen gentan pa reponn ase pou wè chè de poul lan. Ann avanse. Mesye, mwen m pa vle devèn, m pa vle madivin. Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Sa frap sa yo.